Anie Alerte gen yon deklarasyon ke l te fè, e se dayè deklarasyon sa ki ta pral kòmanse ouvètman yon zen, yon zen ki ta pral enplike jisteman Bedjine, Kadilak, pou m site moun sa yo sèlman. Deklarasyon n sonje se yon live TikTok, quelque chose comme ça, kote ke gon kesyon ki te poze, gen moun ki t ap mande Anie Alerte, yo t ap eseye fè yon konparezon Anie Alerte avèk de lòt chantez tankou Bedjine, Rutshelle et autres. Anie Alerte ta pral fè yon deklarasyon oze. Mwen di oze, se pa rapò a reyalite a, pa rapò a moman an, kote ke gen anpil moun ki te wè Anie Alerte kòm yon chantez men pa kòm une grande chanteuse, pandan ke Anie te toujou chaje talan, men le fè ke karyè Anie te konnen de sitiyasyon difisil, te konnen de moman de tristès, de moman de soufrans, e sa yo te fè gwo enpak sou karyè li antan k atis. Deklarasyon sa, kote ke l te di li pi konn chante pase Bedjine, li pi konn chante pase Rutshelle, e li te pale de Esther Surpris, etc. Nou sonje tout tole bagay sa te fè. E gen de moun ki te twouve ke s on mank de, m pa pral di on mank de respè, men yo te twouve ke Anie Alerte se tankou s on moun ki pa byen nan tèt pou l fè on deklarasyon nan dimansyon sa. Men Anie t ap pale an vèti de sa ke li konnen, li gen anndan l, sa ke li konnen li ka fè. Defwa, ou konn tèlman gon bagay, ou gon bagay, on vibe anndan w, ou konnen kisa w vo, ou konnen kisa w fè, men le fè ke genyen de sitiyasyon ki, m ta ka di ki bare sa w gen kòm talan an, ki bare sa w gen kòm vibe la. Epi sa vin fè ke, si w ta di yon moun, men kisa w konpetan ladan l, yo gen dwa griyen dan sou ou paske moun sa yo poko wè w nan reyalite a pou pwouve egzakteman sa ke w di an. Men, ou konnen sa w vo, ou konnen kisa w fè paske premye moun ki dwe konnen ou menm, se ou menm. Oubyen moun ki dwe pi konnen ou menm, se ou menm. Ou pa ka konn, ou pa ka kite moun pi konnen tèt ou pase w. Oubyen ou pa ka jis kite moun mete w nan yon nivo ke ou pa ye, pandan ke ou menm ou konnen nivo sa a, ou vo plis ke sa, men gon bagay ki bloke w. Ki kote m vle rive egzakteman? Deklarasyon oze sa a, mwen di oze, se pa rapò a moman an, pa rapò a peryòd ke Anie Alerte te fè deklarasyon an, li te parèt oze. Jodi an la, si w ap pale de fanm nan sektè sekilye an la, ki gon pi bon metriz vokal nan pèfòmans live yo, pa gen moun ki devan Anie Alerte. E sa, m ap di l an vèti de sa ke m konnen nan mizik. E tout moun ki genyen konesans nan domèn mizikal, y ap fè, petèt yo gen dwa pa chwazi fè yon deklarasyon parèy. E sa m di la, li pa retire absoliman ryen nan dimansyon talan yon moun tankou Rutshelle. Li pa retire anyen nan dimansyon talan yon moun tankou Bedjine, ki se dayè youn nan pi bèl atis fanm ke n gen la depi plizyè ane nan endistri mizikal ayisyèn nan. Men nan zafè kanpe chante, nan pèfòmans live, Anie kontinye montre ke deklarasyon l te fè nan live lan, li te konnen de kisa l t ap pale. Anie Alerte pa t fè yon deklarasyon avèk emosyon, kòmsi pou l te montre moun s on moun ki gon foli. Men Anie konnen de kisa l t ap pale. E jodi an la, avèk sa fòmasyon mizikal Zile, ki dayè se youn nan gwoup k ap pi byen jwe la. Nou klè sou sa, Zile se youn nan gwoup mizikal k ap pi byen jwe la. Avèk yon seri de trè bon mizisyen. Gen Ti Michel ki rejwenn Zile la. Bon, jan m ap gade la, Ti Michel genlè santi l pi alèz sou Zile a ke lè l pami Disip yo. A Ti Michel gon jan l ap layite kò l sou Zile a, e misye alèz, se do toutouni l rete sou Zile a, l ap pran bon van. Misye genlè pa twò santi l, se pa paske l gen pwoblèm nan mitan Disip yo non, men misye genlè sou Zile a gon van, on van l ap pran. Nou sonje genyen tanbourinè lan Tipa, Ok, Ti Pa Tanbou nèg Okap, ansyen mizisyen Anbyans, ki fè de lòt gwoup lè l te rive Ozetazini. Misye ki rejwenn, sa fè kèlke mwa, fòmasyon mizikal Zile an. E Ti Michel, misye ki ap chèche alèz li. Alò mwen vle retounen sou kesyon Anie Alerte lan pou m di ke Anie jodi an la, kontrèman a de moun ki te di ke Anie p ap mennen, bon m te konnen se fanatism. Paske mwen menm, kote bagay la ye a, se la m ap mete l. Paske m se yon moun ki toujou ap chèche ekilib. Menm jan m ka parèt m fè yon videyo, m sonje m te fè yon videyo, m t ap pale de, m t ap pale trè byen de Bedjine, gen anpil moun ki te fache. I don't care. Paske deklarasyon m yo, m pa vini pou m fè, pou m vin fè fanatik plezi. Lide se pa vin kraze atis la, men w jis vin bay yon reyalite. On bagay se yon evidans ke li ye, ou pale de li. 'San w pa oblije. Paske gen anpil, gen anpil nèg, pou yo voye yon atis monte, fòk yo kraze yon lòt atis. Non. Mwen menm, m pa konsa, m p ap janm konsa. M pa t konsa tou. Lè m t ap kòmanse nan domèn radyo. Men mwen di w ke, jodi an la, m pa konnen si sa ap kanpe yon lè, jodi an la, Anie Alerte se atis fanm nan sektè sekilye an ki gon pi bon metriz vokal nan pèfòmans live. Lè Anie ap chante, Anie tèlman alèz, Anie ap chante l ap souri. E pa tout atis ki ka fè sa. Paske chante a li tèlman mande yon konsantrasyon. Men Anie lè l ap chante, se tankou m ta ka di w se yon bòl vyann ki nan men l. L ap manje. Tèlman li alèz. L ap souri, bòn artikilasyon. Trè bòn artikilasyon. Ou tande tout sa Anie di nan mizik yo. E sa ki pi enteresan se ke Anie ap entèprete yon seri de mizik ke nenpòt atis pa ka oze al entèprete. Paske mizik sa yo se pa mizik kòmsi moun ka monte sou yo konsa. Mwen etone wè yon seri de moun kòmsi lè yo bezwen pale de Anie oubyen lè yo bezwen desann Anie y ap di w ke se entèpretasyon. Sa e moun ki pa konn anyen nan mizik. Entèpretasyon pa t janm yon bagay ki entèdi nan mizik. E pou entèprete yon atis ki gen nivo, fòk ou menm ou gen nivo. Èske w konprann sa m di w la? Pou entèprete yon atis ki gen nivo, fòk ou gen nivo. Ou imajine w, Anie ap entèprete yon seri de atis, menm atis sa yo ap voye flè pou Anie Alerte. Paske yo konnen ki risk. Ou imajine w Anie ap entèprete yon mizik Gazzman Couleur. Ou panse se mens afè? Anie ap entèprete yon seri de mizik, mizik, mizik. Hein? Atansyon. Donk se pa yon bagay ki fasil. Lè m wè moun ap pale de entèpretasyon, si l te fasil tout moun t ap fè l. E Anie pa premye atis k ap entèprete, men poukisa se sou Anie n ap tire a boulè wouj? M plis vle melomàn ke moun ki kòmsi ki Okap yo rele yo djokannèl. Paske w wè djokannèl la, li pa janm ka fè yon bon analiz. Paske nenpòt deklarasyon l fè, l ap toujou panche. Moun sa yo pa ka fè ekilib. Paske a la baz, yo gentan gon kote yo apiye. Depi w konsa, l ap difisil. Trè difisil, vwa enposib. Donk, Anie, medam, mesye, kontinye ap montre sa ke l genyen kòm talan. Nan event ki sot fèt la, 14 fevriye, Anie Alerte Rutshelle. Anie Alerte mete tout sa l gen. Anie Alerte menm deklare polemik antre li menm ak Rutshelle. On polemik trè ki pa delwayal, on bagay trè amikal. Anie Alerte di w polemik sa se pou yo fè lajan. Kòm se fanm, m pa swete si Rutshelle antre ladann ouvèteman epi aprè ka gen ti bagay. Menm lè 2 moun sa yo nou konnen se 2 moun ki soti nan matris yon gwo pwojè ki se Haïti Cœur de Femme de Yol Derose. Donk medam mesye, Anie Alerte, m pa konnen si la gen pou l pa mennen, men nan moman la se li l ye. 'San m pa bliye yon pakèt lòt bagay ke Anie li menm li, li genyen lakay li ki fè ke anpil Ayisyen renmen l. Anie se yon atis trè angaje nan yon seri de bagay sosyal e menm politik. Gen yon seri de pozisyon, Anie Alerte se youn nan atis ki ka pran yo piblikman. E pa anba tab non. Gen yon seri de pozisyon politik, yon seri de pozisyon sosyal. Anie Alerte se youn nan atis ki ka pran yo 'san pè, piblikman. E dènye jès Annie fè la ki lè l al wè, lè l al wè Choubou. Pa bliye, Annie Alerte fè yon pakèt bagay avèk Tabou Combo. Choubou gen de trè bon rapò avèk Annie Alerte. Li pote flè pou Choubou, Choubou kontan. Choubou son chantè ikonik, son lejann nan mizik ayisyèn nan. Donk Annie, bravo, chapo ba. Mwen m swete w siksè san kanpe. Ou bezwen konstan nan sa w ap fè an. E gon bagay ke m te di nan yon videyo, si Annie Alerte fè 10 an, 10 an, pa plis, si l fè plis, se ap mye. Si Annie Alerte fè 10 an omwen, kenbe konsa, menm aprè 20 an, 50 an, l ap difisil pou ap pale de fanm ki make konpa pou pa pale de Annie Alerte. Donk m te sitou vle fè ti videyo sa pou m di nou ke Annie Alerte se fanm k ap pi byen chante live nan moman la. Sa pa gen manti ladan l. Ok, e sa se pa fanatik, se pa anyen, se jis yon verite, se yon evidans. Gen moun ki pè pran pozisyon piblik pou di sa, paske yo gen yon kote yo jouke, malerezman. Men mwen menm, m ap fè yon travay pwofesyonèl. E sa a, mwen di l ankò, li pa retire absoliman ryen nan dimansyon talan ni Rutshelle, ni Bedjine, ni Fatima, ni Esther Supry, ni okenn lòt fanm k ap byen fè l nan biznis lan jodi a. Se te zanmi nou Frantzy Matin, m ap di nou babay, n ap kwaze yon lòt fwa.